fè yon chita lòt bò a, nou gen bagay pou n pale. Yo, nou gen pou n pale, ann chita la. Hey, Lilo, why don't you go play? Alright, Dad. I'm gonna talk to Rick inside a minute. Lè m te soti nan dòmi, apreyansyon anvayi a l'idée de te perdre. Yo, man, yon bèl ti fanm, wi, man. C'est ton cauchemar. Man, ou konnen m pa marye, man, nèg gen madanm, monchè. Sa pa enterese m ankò. Girl, I'm trying to tell you, like, I By the way, boss, m pral itilize yon ti bathroom la, m ap vini. Ah, okay, man. Girl, I'm still at this hot ass park. I just want to go home at this point. I'm so Hey, hey, hello, girl. Hello. Hold on, girl. Let me call you back. Hey, how you doing? My name is Zonation. Zonation? Sure didn't know say. Anyways, what? Ou konnen depi lè w ap vini la, ou gen atansyon m. Bon, pale kreyòl epi tou, w ap ede fè m gaspiye anglè konsa. Depi lè w ap vini an, ou fè m tranble, tout moun ap tranble, tout pyebwa ap tranble. Kisa pou m fè pou m ta gen w nan vi m? Paske m ta renmen gen w, cheri. Opòtinis, enfiltre nan vi m, monopolize. Nou menm nèg ayisyen sa yo, depi nou wè bèl fanm, nou pa konn sa pou n fè, epi nou chaje fanm. Non monchè, si m te gen madanm, ou panse m t ap janm apwoche w? M pa t ap janm fè yon bagay konsa, cheri. Adje. Oh shoot. Hey, Zonation! Men ti foul la tonbe lòt bò a, tande papa. Wait, what? Ou gen pitit? Ti foul la tonbe lòt bò a, gade pou wè si l oke tande. Yeah. Oh, yeah, m gon pitit, but. That's what I thought, liar. Mwen leve maten vle. Men pèsonn reflechi mòde nan dòmi.